la. Lolo, an palan de sa, Lolo, ou konnen m te byen bezwen w pou nou pale yon bagay? Epi lè m avè w, cheri. Sa w gen pou w di? Paske, ou konnen m avè w, cheri, gen kèk bagay fòk m oblije di w, gen kèk ide fòk mwen ka pataje yo avè w. Ou wè sa m di w la? Jodi a mwen deside m pou mwen ba w kèk defo mwen genyen nan vi m. Ou menm tou, m ta renmen konn enpe de yo. Ou wè sa m di w la? Men, poukisa tout bagay sa yo? Paske m panse te nan renmen lontan bagay sa yo te kapab ye. Kounye a renmen, kounye a pa pale de sa. Se, ann vire bagay yon lòt fason, se plimen nou bagay sa yo. M panse de sa w te ka vin pale, w a pral pale m de defo w genyen. Ya cheri, m panse, men sa yo ladan tou, sa yo enpòtan tou. Ok? M ap tande w. Gade. Men pwoblèm m genyen cheri, m p ap ba w manti. Ben mwen se bon. An palan de sa, ou konnen ou toujou ap fè moun pou mwen, ou di m pa gen bann. Premye pwoblèm ou gen. Ya, ok, m dakò, m dakò, ok, men m panse nou te ka jere sa. Kòman, ou pa gen bann, kòman n ap fè pou n jere sa? Mwen fè sa pwòp, cheri. Menm, bon menm sa pi mal la, menm a sòs pwa w pa genyen. Si tout fwa ke ou te ka pran yon bagay, ou te ka pran ti wòl ti sòs pwa w la pi bon. Ou menm a sòs pwa w pa genyen, bon lè w met sòs pwa w pi mal. Cheri, bon, kisa m fè nan sans sa? Men cheri, an palan de sa tou, lè w ban m manje tou, ou konnen lè w ban m manje, se yon ti kal manje ou ban mwen. Bagay sa yo pa ka plen vant mwen. Ou, lè w fè manje ankò, ou p ap ban m ji. Ou manje anpil menn. Cheri, manje anpil cheri, m pa manje anpil non, m manje mezi vant mwen. M fè ji, pafwa, m fè ji yo, m met ti bagay nan yo pou ou, san w pa konnen se lè sa m wè w vini pi rapid. M pa konnen e kòk ou ye, paske kòk la depi l moute sou poul la, ou wè l tou desann. Ok, an palan de sa cheri, an palan de sa m ap jere sa. E ou menm, m ta vle konn kèk defo de ou tou. Ok bebe, pran m alèz ansanm avè w, m pa swete sa youn nan sa ke m pral di w yo deranje w. Bon, sa pral depan. Ok, malgre jodi a m pa konn sa k pase w, m pa konn si se pwoblèm bann ou a pa gen an ki fè w vini sou sa ansanm avè m. Mwen vle pale ansanm avè w. Cheri, m pa kache w, pi gwo pwoblèm madanm ou genyen, m pa ka viv avèk yon sèl nèg. Kòman ou pa ka viv avèk yon sèl nèg la cheri? M pa ka viv ansanm avèk yon sèl nèg paske chak jou. Men se yon sèl moun ou ye, kòman ou pa ka viv avèk yon sèl moun nan? M pa konnen, wè si jodi an la mwen wè w avè m, nou pale la, epi bagay, demen si Dye ve fòk mwen ta wè se yon lòt nèg. Pi gwo pwoblèm. Epi sitou ankò ou pa gen bann epi lè m kòmanse nan mouvman de twa kat nèg yo, epi m wè kòmsi gon lòt bagay. Pafwa lè w vini ou pa menm fè 2 minit sou vant mwen menm epi w tou desann. Lè m pran yon lòt li ka fè nenpòt 2 zèdtan, 3 zèdtan. Lè sa m vin ap fè, m eseye lòt toujou epi kounya la m vin pa ka viv avèk yon sèl nèg. Fè m ap gen de twa kat nèg bagay sa yo pou m santi m alèz. Hey! Sendomeng ki gen tout bagay sa? Kòman sa? Yon pwoblèm li ye? Men sa se yon pwoblèm li ye cheri. Men yon sèl moun ou ye ou pa ka di m fòk ou gen 2, 1, 2, 3, 4. Konbyen moun ou ye cheri? M pa konnen. Ou wè la m santi m mal alèz si tout fwa ke m ap santi m mal alèz si tout fwa nou ta ansanm nan la. Epi m ta wè se sèlman ou menm ansanm avè l. Oubyen ou pa ta asèpte. Bon wè si w te ka lè w konn ou konn nou pral fè yon ti bagay ou konn ou deja konn ou pa gen bann. Epi ou te ka envite kèk kouzen w, kèk zanmi pou n te fè yon ti bagay. Ou konprann nou pa bezwen. Franchman, bagay sa w di m lan la cheri m pa ka konprann li. An ou di m konsa, si m avè w, fò m pase, fò zanmi m pase, fò lòt pase, konbyen moun ou ye? On sèl mwen menm nan. On sèl moun ou ye? On sèl moun ou ye lè w fin ou bezwen pou tout nèg sa yo pase sou ou? Oh yes. Antoulèka, defo sa ou genyen an gade, w ap oblije ret a papa w tande.